Salut a tout moun kap swiv videyo sa, sa pral depan de lè ou pral gade l la, mwen swete w byenveni sou chanèl Kazimi Tech la pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, mwen vin aprann nou kòman ou kapab li yon mesaj WhatsApp ki siprime. So, si pou la premyè fwa ou dekouvri chèn sa, map mande w pou w abòne a chanèl lan, aktive ti klòch lan, de fason pou ou menm pou pa rate pwochèn videyo ke mwen pral poste sou chanèl la, m panse kap vrèman enterese w. Pou nou kapab kòmanse li mesaj WhatsApp ki siprime yo, n ap bezwen yon ti aplikasyon. N ap prale sou Play Store, n ap tape non aplikasyon sa ki se WAMR. Li disponib sou Play Store. So, m ap tou kite link aplikasyon sa nan premye kòmantè videyo a pou nou, ok? Nou pral ouvri, kòm mwen te deja telechaje aplikasyon an, kounye a nou pral ouvri aplikasyon an. Lè w fin ouvri aplikasyon an, klike sou asepte, w ap klike sou ti flèch sa k anba. Kounye a ou pral seleksyone WhatsApp. Lè w fin seleksyone WhatsApp, kounye a w ap klike sou ti flèch sa k anba. W ap klike sou li ankò. W ap klike sou li toujou. Kounye a n ap pral klike sou fichye multimedia, n ap klike sou aktive, n ap klike sou otorize, n ap aktive dezyèm nan ankò. Lè fini, n ap mete l sou on, n ap fè otorize, lè fini n ap retounen ankò, n ap klike sou ti flèch la ankò, lè fini n ap klike sou V. Nòmalman li vin ban nou yon lòt entèfas. Nou kapab wè stati zanmi nou yo parèt la. So, si w vle ou kapab save stati sou li tou, ok. Nòmalman, nou gentan wè konvèsasyon yo kòmanse parèt. Kounye a, sa m pral fè, mwen pral retounen, mwen pral pran yon lòt telefòn kounye a pou m kapab voye yon mesaj sou li. Apre sa, m ap siprime mesaj sa pou n kapab gade si aplikasyon an vrèman mache. Kounye a, mwen voye mesaj lan. Kounye a, mwen pral ouvri WhatsApp mwen. Nòmalman, mwen fin ouvri WhatsApp la. Mwen pral klike sou mesaj moun nan voye ban mwen an. Lè m byen gade, mwen wè mesaj yo siprime. Kounye a, mwen bezwen li mesaj sa yo. Mwen pral retounen, mwen pral ouvri aplikasyon an. Lè ou fin ouvri aplikasyon an, ou kapab wè kounye a, mesaj moun nan te voye ba ou an, ke li menm li te siprime l la. Kounye a, ou pral klike sou mesaj sa. Kounye a, w ap kapab li mesaj moun sa te siprime a alèz. Aplikasyon sa pèmèt ou fè anpil lòt bagay toujou tankou li mesaj moun san ke moun nan pa rann kont ke ou menm ou li mesaj lan. Li pèmèt ou save stati moun, li stati moun san ke moun nan pa konnen toujou. Li pèmèt ou save stati moun nan alèz. Mèsi dèske ou te gade videyo sa jiska lafen. Mwen envite w pataje videyo sa ak zanmi w, fanmi w, abòne ak chanèl lan si w potko fè sa. Bay videyo a yon like si ou te apresye ide sa. Mèsi, babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt nouvo tutoriel.